Mwen menm, se te yon lè m te wè Florence deside chante, yon lè nan West Palm. Men m pa konnen Florence konn chante vrèman, m pa konnen ke li la, m pa konnen, men si. Bonswa bonswa tout moun sa kap fèt se Doudou Black Haitian kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo video sa avan menm m rantre ladann map pran yon ti tan poum di nou mèsi paske nou abòne ak chanèl mwen an pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm abòne kisa wap tann map envitew kounya klike sou bouton wouj la abòne klike sou bouton notifikasyon ou pap rate youn nan video m lage pa bliye kite yon like kite yon kòmantè kòm dabitid banm kite w avèk intro a nap rantre nan video an. Talè konsa. Larivière jis konfime ke li pat konnen Florence kòm yon chantez, kòm yon atis osi paske se pwomotè ki toujou envite Florence nan afè li, se pa li ki konn envite Florence. Ann ret koute avèk mwen. Yon tan la, nou jwenn lè w ap jwe, sitou aletranje, ou pataje, si m ka di pataje, antouka, ou chante, ou bay Florence yon ti tan pou li monte sou sèn nan pou li chante. Alòske nou pa t janm konnen Florence kòm chantez. Pou ki rezon chwa sa a? Sa k motive sa? M pa janm envite Florence chante. Si se totalman. Bon, koute m di w. Di nou. E Florence konn jwenn envitasyon de pwomotè yo. Se pa Nu Look ki envite Florence. Sa fò nou klè sou sa. Nu Look ap jwe, epi pwomotè gen dwa chwazi envite Florence nan pwogram nan. Men lè si Florence nan sal la, mezanmi, si l la, m pa ka pa di bon mezanmi, Florence la, Florence ap vini, fanatik Flo, epi se tou. Men menm, se te yon lè m te wè Florence deside chante yon lè nan West Palm. Men m pa konnen Florence konn chante vrèman, m pa konnen ke li la, m pa konnen, men si l gen sa nan tèt li, petèt ke se aprè premye eksperyans sa, kounye a l gen dwa di bon, li renmen sa k fèt la, l anvi chante, men nan premye tan, se pa t ke nou te envite Florence pou l chante, lè Florence la, se pa Nu Look ni Arly ki envite l, se pwomotè ki toujou envite Florence. Men se ou ki envite l monte sou stage la? Bon, si l nan sal la, fò m prezante l. M pa ka pa prezante l. Prezante l poukisa? Paske, bon, pwomotè yo, dèfwa, yo mete l nan pwogram nan, li sou flyer, tout sa. Epi, li gen fanatik li la tou. Donk, vin di bonswa, kòman nou ye, se Flo, fanatik Florence yo, kòman nou ye, paske, e se yon minimòm kanmenm pou yon moun ki gen anpil follower, yon moun ki gen anpil fanatik, moun ki renmen l. Donk, Donk nou tounen la ankò autour du marketing. Ou pa panse sa? M pa panse se sa non. Se pa yon kou de marketing? Non, non. Si pa egzanp, se di si yo envite w nan pwogram ou sou flyer, m panse ke li nòmal pou ke nan yon moman nan fèt la pou m prezante w. Men pa sèlman prezante, li chante. Li pa chante, li pa konn chante. Mwen gen dwa ap trip, men li pa vrèman konn chante. Li ka pale, men li pa. Nou jwenn li k ap chante Cauchemar. Se te yon fwa. Yon sèl fwa sa te fèt. Se yon sèl fwa sa te fèt. Jiska prezan m pa konnen Florence ap chante. Si sa ap vini, se sûr ke se yon bagay ki gen dwa vini aprè, men mwen menm, se pa yon bagay ke m okouran. Wi. Li pa di atis. Mezanmi, manman. Mizik sa mache nan sanm. Ah, pwomotè yo konn mete l sou flyer a. Sa ki fè m plis sezi nan bagay la, se paske m konnen Florence jwe wòl modèl nan pati youn nan videyo yo a, ebyen ki se Kochma, li fè konnen ke li pa konnen Florence kòm chantez e yo pa janm mete Florence nan afè yo, yo menm djaz la. Se pwomotè kòm gratè ki pran yon seri de moun, yo mete sou flayè yo a. Ebyen, jan moun yo konn di Florence se drivayèz dèyè mesye a genlè se tout bon. Gen yon moun ki te fè konnen ke nan videyo nou sot ap gade a, m pa konn si nou swiv Arly Larivière rale mikwo a, gen yon moun ki di Arly Larivière rale mikwo a, wouch! Wouch, Alice santi l jennen sou stage lan wi. Manzè fè twòp tan sou stage lan. Ou pa vin chante, ou pa atis, vin reprezante epi desann, kanpe la sou stage lan ap fè tenten. Gon moun ki di, ay, mwen renmen tou de. Sof ke rad CEO a mete a, mwen pa renmen l koz tout tete l parèt deyò. Nan videyo a n ap gade n ap wè detanzantan l ap moute rad la paske tete l ap pede desann nan rad la. E anplis, lòt mesye ki kanpe sou kote a gèlè ki fè pati de djaz Ale Larivière a, k ap fè Florence chante, li pa menm byen chante. Si m te kite vwa a pase nou t ap sezi tande koze sa a nan bagay kochma moun yo. Li fè yon gwo kochma e l fè moun yo fè yon gwo kochma dèyè mizik yo a ankò. Gon yon moun ki di anmwey, gen enpe fanatik ki fè tankou yo avèg. Yo pa wè sa k pase a, gen lè moun sa yo pa gen entènèt sèl kòmantè yo ka ekri. Humm gen yon moun ki di, gen de kòd tete w genyen, gen rad ki pa fèt pou ou. Men longè tete fanm nan epi rad la, l al mete l, li pa menm alèz. De tèt Jezi papa o, epi vwa l tankou se lougawou k ap rele lè l pa jwenn timoun pou l manje. Gon moun ki di, a li gon jan li enpoze l pou l imilye moun, Bondye bon. Elas, se pa fòt li, se fason. Si yon moun ka konprann tanperaman l, w ap di moun sa a l ap imilye a se fason l li ye. So, menm ke e ta fason Ale Larivière, ta sanble fò l ta fè konnen ke Florence te jwe yon wòl kòm modèl nan mizik Kochma lan. Menm ke se pa li ki te envite Florence ou pa, men li fè konnen ke l pa konn Florence kòm atis, li pa konn Florence konn chante, epi Florence kòm modèl, Florence toujou sou stage. Sa l vle di se kòmsi Florence ap mache dèyè yo tankou yon enpav, yo pa konnen l ni an wouj ni an nwa, se moun ki ap fè pwomosyon yo kòm pwomotè yo ki toujou ap boure Florence sou flyer kòm on, kòm sa, kòman yo ta di sa, kòm on stati vin kanpe nan mitan kote y ap jwe a pou moun kapab wè yo kòm li gen fanatik. E se sa l di nou tout tande vwa l, li repete sa, li fè konnen ke oh, kòm yo di Florence la yo mete l sou flyer, li pa ka pa di fanatik yo gon on moun ki la. Men li te byen etone, byen sezi nan moman West Palm Beach kote yo t ap jwe, Florence pran mikwo, kòmanse fè makak, li sezi. E bagay w ap wè, jan l ap pale, se kòmsi li pa kontan ditou sa k ap fèt lan. Swadizan pwomotè yo bezwen fè ti kòb yo, yo konnen Florence se yon welele sou Facebook lan, tout jounen gen zen, so gen moun k ap konnen li, so pwomotè yo mete l sou flyer a jis kòmsi pou l parèt tankou yon enpav. Li pa fè sans. Premyeman, kredi l pa bay Florence, li pa bay Florence kredi kote Florence fè modèl nan videyo a. M dakò avèk li pa konn chante, wi li pa konn chante vrèman vre. Men, malgre sa li pa janm fè efò pou l wè si l ka konn chante, e l di l renmen chante, e l fè konnen ke l ap chante depi lè l piti. Bagay sa a grav lè l fè konnen ke l ap chante depi lè l piti an. So e sa k fè nan moman an li pa bay Florence e kredi an. Anpil fanatik Flo Nation yo fache paske nou konnen Flo Nation yo t ap moute zepòl yo, woy woy, Florence ap chante avèk Ale Larivière, sesi se lòt bò, boom. Men Ale Larivière monte li fè konnen li pa konn Florence. Pou mwen menm, mwen vrèman wont malgre se pa mwen sa rive. M pa t ap janm moute dèyè bagay moun ankò al chante ni al nan stage. Rezon, bay kredi avèk sa l fè a sèlman. Wi ou kapab di sa l fè ki pa bon, sa w pa renmen, pa renmen chante ap vin gate chante moun la. Men, kòm ou pa konnen l kòm yon chantez, men kanmenm li fè yon modèl la, e l ap montre l t ap danse, may moulen kò l nan yon kwen nan yon mi avè yon rad. Sa vle di se modèl li t ap fè nan mizik videyo an. Kòm Flo Nation yo te vrèman si, oh wi, Florence ap chante avè Arly Larivière. Kou Arly Larivière fin di sa, mezanmi, tout Flo Nation yo ap di l betiz. Tout Flo Nation ap joure l. Yo pa vle tande verite a. Misye bay verite a paske l fè konnen ke li pa konnen l, li jis pa konnen l kòm yon chantez. Epi, that's it. Antouka, se mwen, mwen menm Florence, m pa t ap janm al moute nan dèyè afè moun. E foli atis ou gen, madanm, kontinye fè chante w, pa pale twòp. Fan yo di m pa pale twòp. Jis kontinye fè ti chante w pou kont ou. Pa trennen dèyè djaz. Ale fè afè w nan lafouchèt ou, rele moun vin gade epi that's it. Pa al trennen dèyè djaz lan, paske moun yo ap pede fè w wont. Si moun yo pa t vle fè w wont oubyen ou menm ou pa t vle tèt ou pou wont tou, ou te kapab di yo, lè yo gen yon bagay pou yo di w, pou yo di w li an prive. Paske piblik la gentan wè ou mache dèyè yo, sa vle di petèt yo panse w gen yon relasyon, poutan, oh, anyen ou pa gen avè yo, pa gen okenn relasyon zanmi avèk yo nan mòd moun yo, amikal. Ou pa gen okenn relasyon amikal avèk yo. Depi y al nan yon entèvyou, yo poze yon kesyon, yo jis reponn lèd. E se pa premye moun ki reponn lèd, yo pa konnen w nan anyen nan afè mizik. Anpil moun reponn lèd de bagay sa yo, yo pa konnen. konnen Florence konn chante. Gon yon pwomotè ki te byen frekan m sonje ki te moute, li te di Florence t al a Paris. Li di Florence tèlman grennen kenken nan bagay li a, yo tout nèt ap joure l, o a fo mouda silikon li, anpil moun t ap joure l. Sa vrèman fè wont, li vrèman fè lèd. Ou pa konprann, gade Rutshelle. Rutshelle pa nan bagay sa fè moun ap di l pa konnen. Li pa mache sou bagay moun konsa. So, pa mache sou bagay moun. Flo Nation yo, m konnen anpil nan nou nou pral vin joure. Ebyen, kòm se Arly n ap joure, kòm se Arly k ap pale anba videyo a, nou ka joure anba videyo a, men e pa mwen menm. Bye, n ap wè nan lòt videyo. Enjoy!